Kòman sa ye? Kòman sa ye? Kòman sa ye? Bon, jodi a la, yon ti konsèy, yon dènye pale pou ane a. E nou kwè ke se jodi a se 31 desanm. E ane a fini. E se yon wikenn an menm tan. N ap di Bondye mèsi. E n ap di tout zanmi nou yo, follower nou yo, moun ki rete konekte avèk nou. Mèsi pou yon ane si difisil ke n te pase ansanm. E nou panse ke Bondye ka fè chanjman. E pandan ke nou menm n ap priye Bondye pou l ban nou fòs avèk kouraj tou pou n pote chanjman lakay nou pou n wè sa nou ka fè. Men, pandan ke m ap di nou mèsi a, m te vle pote yon ti remak e yon bagay ki trè enpòtan. Gen anpil bagay ki rive nan mond lan, pafwa se mal nan jesyon fwaye yo ki mete nou nan relasyon nou, ki mete yo, paske lè bagay yo mal jere, lè timoun yo mal leve, anndan fwaye yo mal edike, se yo ki sòti deyò a, epi k al bay sa n ap viv nan mond lan. Si nou fè efò pou nou genyen de bòn relasyon, e tankou ane sa, swè m pou nou k ap vini an, m ta renmen ke nou pran bagay yo serye, medam yo, mesye yo, moun ki an konkibin, moun ki marye, moun k ap pase de moman difisil ansanm, epi lè bagay yo pral bon, epi nou lage yo. Swa paske nou estime ke moun sa pa ran nou, li pa sanble nou, nou gen yon malerèz ki te pase mizè avèk nou, lè bagay yo pral bon, li pa la. Nou te gen yon mesye ki t ap ede nou, li te fè move djòb, vye bagay pou l te kenbe w, li pouse w avèk espwa ke l konnen ke lè w rive, oubyen lè w fini li menm, tan w ap travay, w a take care, li menm li va al lekòl tou, oubyen pafwa sitou ankò lè nou rive nan lòt peyi nou imigre, sa nou te gen lakay pa mache. Bon, li menm li gen dwa di, mwen menm se gason, m pa gen pwoblèm, m ka al nan koupe gazon, m ka al fè tèl bagay, pandansetan ou menm al lekòl, m ap take care w, lè w fini, kounye a la ou menm w a take care kay la, epi mwen menm mwen va al pran yon bagay tou. Men pafwa, lè bagay yo rive, swa mesye a, swa fi a li menm l al fè yon djòb tou, l voye mesye a, vice versa, epi lè bagay yo fini, mesye a estime ke fanm sa a pa sanble avèk li ankò, oubyen fi a estime ke gason sa a pa sanble avèk li ankò, se gazon l ap koupe, se vye djòb l ap fè, men l bliye kote yo sòti. M ta di nou li bon pou nou respekte e moun ki konprann nou, moun ki te renmen nou avan ke sa nou ye jodi a. Paske gen anpil moun ki pral wè nou jodi a, yo pral renmen nou paske nou se sa nou ye jodi a. Men si nan 10 an, nan 5 an avan, yo pa t ap vle nou non plis. Paske nou pa t ap la, nou pa t konsa nou te ye. Gen moun ou pral rankontre anndan inivèsite, ou pral rankontre anndan biznis, ou pral rankontre anndan lòt peyi a. Se paske w la a ki fè yo renmen w. An reyalite, si w pa t la, yo pa t ap janm wè w. Kote w te ye Ayiti oubyen kote w te ye nan eta w te ye a, yo pa t bezwen w. Men gen yon moun ki te pran w, ki te asepte w malgre swa zanmi l, paran l, lòt moun te di ke w pa sanble l, ou pa gen, ou pa ran l, men l te asepte w jan w te ye a. Alò, m ap mande nou mesye yo, sitou, e sispann avèk bagay sa yo. Tankou moun yo di, la pierre qui roule n'amasse pas mousse. Li lè, bagay ap mache, mond lan ap bouje, mete tèt nou kote, idantifye moun ki ka mache avèk nou. Sispann. Sispann. Paske pafwa, gen move fi, wi, men m konnen nou menm mesye yo, nou plis difisil. Paske nou, je nou wè toupatou. Si nou pèmèt mwen ekspresyon, pafwa e kòmsi se yon mò yo voye sou nou. Nou toujou dezòd. Ebyen, ok. M espere ke n ap tande ti konsèy sa pou fen dane a. Epi n ap antre nan lòt ane a kote nou pral fè yon rekonsilyasyon, nou pral gen respè mityèl youn pou lòt e aprann tande sa lòt di lòt antre nou. Se granmoun nou ye, nou pa timoun, moun pa pase, se pa lòd n ap pase nou, non. Men kòm mwen te di nou nan yon videyo ki te pase deja, si aimer c'est se perdre toi-même pour gagner celui qu'on aime, si mwen menm mwen fè sa, m pèdi tèt mwen pou m ganye w, e ou pèdi tèt ou pou ganye m, m konnen ke match la nil. Sa vle di mwen menm, mwen, nou pa pèdi, nou youn pa pèdi. Men pa janm bliye kote n sòti, ki premye gout lapli k te fè mayi nou leve. Paske sa k fè m vin sou sijè sa, e paske se yon bagay ki tèlman bay pwoblèm, moun yo tèlman soufri nan relasyon yo, nan dènye lè bagay yo fin fini, moun yo pase 10 an, 20 an, pafwa gen moun ki gentan gen pitit, epi lè yo rive aletranje, y ap kite moun k ap di, oh, se Ameriken w ye, se sesi, se la, se sesi, se la, bagay, men yo bliye madanm sa yo te genyen depi Ayiti a, mesye sa yo te genyen depi Ayiti a ki t ap pase mizè a, lè yo rive la yo tèlman, m pa konnen sa k pran tèt yo, yo eklere, gen ki te legliz, gen ki te gwo bagay, men moun yo deraye. Epi, men, plis bagay ki fè m tande, se yon mizik m ap tande, e m pral fè, m ap prete vwa Medjine avèk Kadilak pou m fè nou tande. Kòman tèlman bagay yo egziste, epi Bedjine ki nan pwoblèm kote yo ye ap dòmi anba tant, y ap pase, men avèk espwa l konnen gon bagay ki pral chanje. Men l konnen lè bagay la chanje, le pli souvan, nou lage yo. Epi ann tande kòman Bedjine ap di, ap mande pou chanjman. Nou tande kòman pwomèt li, l ap pase mizè jodi a. Li vle ke ou menm, li pa gen rad, men pou mwen, li pito ret san manje ke ou menm ou manje. Li pito pa gen rad, li mache toutouni, ou menm pou gen rad. Men pwomèt li yon bagay, lè moman siksè rive, se pa yon lòt moun ou pral bay triyonfe, ou pral bay pyafe. Moun ki te pase, ki fè wout la avèk ou a, nan dènye moman an, li pa ka la. Ann tande bagay sa, ann kenbe sa yo. Fè medam yo yon kado pou nouvèl ane a, fè mesye yo yon kado. Pwomèt yo e rete fèm de fason aske lè moman siksè rive, paske yo konnen pètinamman ke nou p ap mouri kote nou ye a, men lè bagay la chanje, ke se li ki la. Alò, m swete nou ke nou va fè m kado sa a, rekonsilye avèk moun nou yo, mache men dan la men avèk yo, fè yo di byen, respekte yo. E si nou gon moun ki te yon ex nou oubyen yon moun ki te pase, ki te gen yon pwoblèm, kite rete zanmi w epi respekte l. Pa pale mal de li, kèlkeswa sa k rive a, se nan ou, se nan antre nou. Pa janm pale mal de ex ou, kit se mari w, kit se madanm ou. Paske si tout sa w di yo, si se sa, se ke ou pi mal. Paske yo te toujou di, di m kiyès ou frekante, m a di w kiyès ou ye. Si jodi a w di fi a tèl bagay, tèl bagay, mesye a tèl bagay, tèl bagay, se paske w te sa ki fè w te frekante l, paske si l te nan lavi w, yon kochon p ap janm marye avèk yon kabrit. Si w wè se yon kochon, se yon kochon l ap ye. Si se yon kabrit, l ap marye ak yon kabrit. Yon pijon avèk yon pijon. Yon poul avèk yon poul. Chyen avèk chyen. Chat avèk chat. Alò, si w wè w ap di move bagay, konnen se nan kategori a w ye tou, paske si w te ka frekante l, si l te ka nan ou menm, si w te ka nan li, se paske w te nan menm kategori. Evite sa n ap di, evite souzestime moun yo, evite di bagay ki deplase, paske chak fwa nou di yo, nou panse se yo n ap desann, e se nou nou desann, paske, tankou m di nou, menm espès yo toujou ret ansanm, yo toujou mache de pè. Alò, fè m kado a, e m konnen ke chak moun sa yo, fanatik mwen yo, zanmi m yo, y ap kontan, e n ap pase yon lòt ane de pè. Que la paix soit avec vous tous. Epi, mwen priye nou an gras. Kenbe fèm, pa lage. Lè moman siksè rive, moun ki te pase mizè a, ke se li ki nan siksè a tou. Kenbe la, n ap pale aprè.